bandi. Kounye a la, yon nèg ou ta bezwen fè yon vye rèv pou fè yon lòt, ou pa kapab. Paske tèlman nèg yo pete bal, kounye a ou pa ka dòmi. Ou pa ka dòmi menm pou ta fè yon vye rèv nan peyi a. Antoulèka, e yo pou yo. Kilè sa lon, bon, mwen menm lontan, lè m t ap mennen timoun yo lekòl, lè m rive devan Palè Nasyonal, m oblije gadavou. Paske depi l fè 8 è fò m gadavou pou m ka monte drapo. Kounye a pa gen sa. Se bal k ap pete toutan nan bra peyi. Tout sa yo plen tèt mwen. Peyi yo pou yo, m ap kite yo, paske mwen menm m pa ka fè plis ke sa. Chak jou se yon pwoblèm, bal k ap tire. Ou danse tout bal, tout bal ou jwenn. Lòk la ou jwenn. Yo fè w danse tout bal ki gen sou latè Bondye. Dènye lekòl. Tony Tigrin! Oh, kisa? Oh, oh! Ah. E pa dèv? Ou mèt parèt wi. Ou mèt parèt wi. Ah, pa nou, frè. Ah, men, chita non, chita non. Monchè, se yon ti bagay m t ap wè la, m gentan fini ansanm avè l. Ah, ou mèt pral. Bagay la, bagay la, papa. Ale. Si w te gentan vin pi bonè, ou ta di mèsi Dye, malerezman. Tony Tigrin, kote w ye la, kote w ye? Wi, bagay la ansanm avè l. Monchè Tony Tigrin, bagay yo pa bon menm. Y ap ban m pwoblèm. Pwoblèm, pwoblèm sou pwoblèm. An men de prè sa, se yon aritmetik li ye. E de chantè pale. M ap ba w anpil pwoblèm, konn tande pwoblèm, pil pwoblèm wi. Ah. Imajine w men m ap peye, m ap ba fi an kòb kay men, m ap peye yon kay chak mwa men, m ap ba w yon nouvo nonb kòb, hein. Pou men yon ti manje m pa ka vin jwenn, bon, men sa k pi tiye m nan. Al pa bon ti manje, ou peye kay chak mwa al pa bon ti manje, Dèv. Pa ban m anyen. Bon, m pral ba w sa k pi touye m nan. M ka fin pale pandan m ap parèt la, mawon ti, bon, m pa ka, bon. E granmoun yo ka konn bagay sa. Sa fè, sa di m, sa di pou di m, sa di pou di m. Mal la fè m mal. Chak lè m parèt, den kanpe m deyò, anbwase m deyò. M pa janm ka, men gade wi, m pa janm ka vin anndan kay la. Sa vle di ou peye kay la chak mwa, pa sa? Chak mwa. Ou pa ka antre nan kay la? Pa ka antre. Non, men se pwoblèm. M pa ka konprann. Non, sa pi rèd ke yon pwoblèm. Sa ban m pwoblèm. Mwen deja ban m pwoblèm, ban m pwoblèm. Sa ban pwoblèm. Franchman, m peye yon kay, m bezwen fè yon ti dòmi. M pa kab. Hein, kòman? Ah, ou pa ta believe that? Ah, monchè, si se konsa konnen w gen pwoblèm. Ou gen anpil pwoblèm wi, paske mwen menm. E kote w vini? M konnen ou menm, ou pa ka pa ban m yon solisyon. W ap di m kisa pou m fè nan ka sa. Paske m pa kapab. M ap peye yon kay m pa ka dòmi, m pa ka fè yon ti manje ladan. Kibò? Ah. Se bon, yo di m ladan, se pwoblèm. Paske si yon nonm ou wè w ap redi di, ou konprann? W ap redi di, w ap redi venn tèstikil ou di. Paske pou wè tankou ou pa ka antre nan kay la menm pou bay yon bèl anlè, monchè, ou gen pwoblèm. M gen pwoblèm twòp. M gen, non, monchè, paske. M gen kote w, m gen pwoblèm. Ah, monchè. Bon, vwazen se vwazen, vwazen Dèv se vwazen m ou ye deja. Ou konprann? Kiyès sa? Se vwazin Roselove. Sa w fè sa? Ou mèt vini wi. Mezanmi gade kòman w men chita, chita, chita kòman. Kòman w ye la menm? Ah men nou la nan fè n ap gade bèl moun k ap vin lakay nou. M gen lontan m pa wè w. Bon ou konnen nou la, nou la n ap gade. Ou konn kòman sitiyasyon peyi a ap evolye. Ah ou konn kòman peyi a ye. Epi pitit e pa se bèl w ap bèl sèlman mezanmi ma gomè. Epi se flè pou nou voye nou pa ka fè plis ke sa non mezanmi gadon kòz. Mwen fè de ti grenn vin kote w la pou m esplike w yon bagay. On bagay pou m esplike w. Wi. Pale ansanm avè m. Monchè m gon nèg k ap ban m pwoblèm nan fè de ti grenn. On nèg k ap ba w pwoblèm. Mezanmi oh, tande listwa non, tande listwa. Mezanmi sa k genyen nan sa k genyen ak nèg sa la menm? M gon nèg vè de ti grenn, malgre nèg la ap peye kay pou mwen, bagay sa yo. Men l pa ka vin nan kay la. An men sa k pase menm? An men kay la ante! Non, kay la pa ante de Ti Grenn. Se kay la l peye sèlman, l pa janm bay kòb pou yo fè manje. Ah bon. Sa se yon pwoblèm wi. Sa se yon lòt pwoblèm. An, a di, ou peye kay, li peye kay la, men li pa bay kòb manje. Non, li pa bay kòb manje. Sa vle di, li genlè bezwen pou l vin ba w bèl anlè. Wi, wi. Dèfwa m konn anvi wè l, m oblije pa ka kite l vini, paske se kay la sèlman l peye. Men pa bay kòb manje a? Non, li pa bay kòb manje. An men se bon, nan kay sa menm, se yon bagay ki ka petèt rezoud fasilman. Wi, men w konnen m gon lòt moun tou k ap bikòp mwen, k ap. An, w gon lòt moun k ap bikòp ou? Wi. Men non, gad yon sezisman. Wi, k ap ban m kòb pou m fè manje. Ay, ay, ay. Sa yo di menm e kay la l peye sèlman. E pa manti vre non. Se sa k fè yo di konsa, fanm se chay bwa fè. Ay, ou gon lòt moun k ap bikòp ou, l ap ba w kòb, li pa ba w kòb manje, men l ba w kòb kay la. Wi, m oblije pran yon lòt nèg. Ou fè m sezi wi, m sezi monchè. Ah, e konsa w t ap twouve m la oswa? Meni, men sa m t ap sot fè de ti. Meni, men bagay la. Ah, men m swete nou lage m chita non, chita non. M pa m chita. Ah, e konsa, e sa k fè w pa M pa konn si l te la non. M ap redi, m ap redi pou ou, hein. Ou pa konn kisa m ap fè. M ap peye kay la, ou pa ka ban m yon ti manje. Ou pa, m pa ka fè yon ti dòmi. Ah, e sa w t ap fè m la? Mèsi. Fè de ti m ale. Men sa m t ap di w. Ou ale? M ale, m ale, m pa rete. Bon, sa w ap fè la? Ou mèt tou ale tou, ou pa jwenn li. A oblije ale. Ou men sa pou fè, se ale pou ale menm, ou te ka rete lakay la la. Enben, ok. Se a lage pye w wi manman.